M pral fè videyo sa, se jis pou anpil moun ki di yo ap kondi truck, yo ta renmen gen yon seri de ti enfòmasyon de sistèm nan, kòman l fonksyone. Byen antandi, lè w vin isit, lè w anvi al nan truck, ou pral jwenn yon bann kategori de moun ki pral di w ke fòk ou gen eksperyans avèk lisans regular ou gen nan men w lan. So, se pa sa li ye. Men sa w ap gen bezwen pou antre nan endistri sa ki se truck driver. Premyèman, w ap bezwen gen papye pou travay nan peyi a. Lè w fini, ou pral gen pou bezwen gen lisans. Lisans klas D a. Depi w fin gen bagay sa yo, ou prèske otomatikman kalifye pou w ale aprann kondi truck. Gen de fason ou ka aprann kondi truck. Youn ladan yo, se ale lekòl, menm jan mwen menm mwen te fè l, m fè 6 mwa lekòl. Men, ke mwen menm m pa ta konseye w, si w fèk vini, ou gen ti pyès, m pa ta konseye w fè l. Gen yon lòt, gen yon seri de konpayi k ap chache moun pou yo peye w pou aprann kondi truck. Sa ap dire yon sèlman yon mwa, yon mwa edmi tou. Mwen menm m te fè 6 mwa lekòl, tandiske sa li menm, y ap peye w, epi w ap dire yon sèl mwa. L ap dire yon sèl mwa. Diferans ki genyen li menm ant mwen menm k al lekòl la avèk pwogram sa yo, tankou lè w al lekòl, tankou mwen m al lekòl la, m konn yo aprann mwen kondwi chif, machin a chif. Sa vle di m pa gen restriksyon, nenpòt djòb ka pran m a chif. Men ou pa bezwen worry about sa, paske majorite tout truck sa yo la nèt ou wè la tout sa a otomatik. Kòman lòt la fonksyone li menm, se otomatik yo souvan, pou m pa di a 80 pousan, 99 pousan, se otomatik. Yo moutre w kondi. Y ap peye w alarigè 200 dola a 300 dola pa semèn. Y ap peye otèl pou ou, e kòmsi w se yon moun k al nan yon seminè. Epi kounye a la y ap fèmen w. W ap aprann kondi truck ojoulejou, y ap moutre w gen pwofesè pou sa. Epi pou yo ba w lisans, pou al pase egzamen pou gen lisans. Men sèlman ou pral gen yon sa yo rele yon deal avè yo pou peye yo. Ou pral travay avèk konpayi sa a kounye a la, y ap pran kòb sou chèk ou a pou peye yo back. Men si w gen kòb tou, ou ka al nan yon lekòl, ou peye kòb ou, epi w aprann kondi truck ou. Men, si w pa gen kòb, oubyen ou just vle fè l konsa pou pi rapid, ou gen dwa chache yon lekòl k ap bay yon konpayi ki gen pwogram nan, ou antre nan pwogram nan, epi w gen lisans ou rapid. M panse si ta gen kesyon, pa ezite poze m kesyon. Si gen bagay m pa byen di tou, m sorry.